rele tonton w. Talè m pral rele tonton m anba pou ou. Pa fè m sa frè. Jaden m pou mwen. Chak te jij mayi ap pèdi nan jaden yo, ou k ap pran yo. An men menm ke sa pèdi nèt m pa ka pran de mayi nan jaden l lan. Ou te ede l plante yo? Menm ke. Ou te ede l plante yo? Yo frè, wè la ou pa gen sa pou di m non frè. An, eben, talè, pral wè, m pral rele tonton m lè fini pou ou. Mwen m ap pran de mayi la, m ap fin kase pou mwen ou menm ka rele tonton la pou m bat ou menm avè l. An ok, w ap. Eben m pa janm pran presyon menm. Eben w ap wè, ok. Ret la. Ok, la, kèk zepi mayi nan jaden ton Tine, ou te wè m? Anben ok, wè la. Eben, ok. Ok. M ap di tonton m sa, m ap wè si e ou ki te fè jaden. Anben, m ap tann ou nan rivyè a mwen. M ap wè. Anben ok. M ap wè si e ou ki fè jaden. Ok, ok, m ap tann ou nan rivyè a mwen. M ap tann ou. M ap tann ou. Ok, m ap di tonton m sa, w ap. Anben kontinye konsa, kontinye. M ap di tonton m sa, w ap. Ok, ok. Bonswa ti Nana. Bonswa Tito. Kòman ou ye? Mwen byen wi. M wè w sanble a yon bèl ti anj wi ti Nana. Mwen m sanble a yon bèl ti anj. Jodi a w te wè sa? Kòman si jodi a m wè sa? Kòman w prale la? Ban m pase mwen m ale. Talè ti Nana, sa fè lontan ke m wè w nan bouk la. M tèlman apresye w. M panse ke jodi a se yon bon jou wi ti Nana. Bon jou ke m renmen w. Konnen w pa konn papa m. Sa m fè pou pa fè w ti Nana? Men gade l pa vle ban m pase. Enben jodi a w ap pase sou fyèl mwen ti Nana. M di w m renmen w ti Nana. Ti Nana, m di w m renmen w. Ou konnen m gen kabrit, m gen bèf, m gen mouton, m gen kochon. Papa m gen plis ke sa. Ou konnen papa m se yon gwo gran nèg nan kanton an. Ou konnen se papa m ki gen plis tè nan kanton an. Si w renmen ansanm avè m, w ap ere wi. Talè Tiko, ban m di w, ou te eta papa m, kounya la, e mwen w ta chwazi pou fanm ou nan bouk la? Oh! Kijan pou m ta wont lan? Nan lanmou konn gen wont, e lè fini tou, ou pa tande papa m gen kòb anba, papa m fè yon bèl kay pase kay papa w la wi. Lè fini tou, se sa k fè m vin koze ansanm avè w, pase m kwè te konnen lè m te pòv la, ou pa t ap renmen m. Ou konnen papa m gen kòb anba, ou pa tande, ou pa pran nouvèl? An, ou bezwen pè Tine sote tèt ou, Tiko? Zafè k gade pè Tine, paske depi m renmen yon moun, men menm fòk m pran w. E m ap marye ansanm avè w. Ban m pase mwen m ale. Antoulèka, m p ap di w anyen tande, lè w sou sa w a fè m konnen. Kounya l pa wè ki moun li renmen e mwen renmen. Ti Nana! Ti Nana, wi, tann mwen non! Ti dam sa toujou sou stil. Mache vit non! E pa nan dlo m prale. Oh, w ap tann mwen. M ap rele w w ap fè stil. Eh pitit, yon moun ki sot gate sanm la wi. Kòmè nan dlo n prale pitit, ann ale pitit m bon zen. Pitit. Eh, koze mande fò n ta jwenn yon kote n fò ti chita. Ah, n ap chita pi wo. N ap chita la, tande. Chita la, pitit. Eh, a se li a. Eh, talè tou ban m mete w la, pitit. A se li a. Konn kiyès pitit ki sot poze m kesyon nan wout la? Kiyès? Kendji e li k pi gwo flannè nan bouk la e li k fèt sot. M t ap prive w sa m pa t ap menm di w sa non. Si w konnen Tiko vin tèlman sou moun, vin tèlman anlè, Tiko k te ret a papa m wi, ki vin oh! Tiko piti eeee! Bagay sa son blag Tiko vin poze m kesyon oh li renmen m dat Tiko nan bouk la papa m ap travay pou papa m e Tiko m ta al pran Kounya sa w di? Eeee pitit. Oh oh Tiko ou di m. Tiko pitit, Tiko, Tiko vin soumoun pase ki, dèske m wè l achte yon pantalon nèf met sou li, yon ti chemiz, li gen foli, yon ti kepi nan tèt li, li gen foli fanm. E l te resi achte yon ti rad met sou li. Li resi achte yon ti rad. Avan yè, e papa m ba l ti kòb la ou menm w ap pale a. Ah. Li gen foli fanm. Okipe Tiko, e pa sa l genyen. Tiko renmen mache tou sal pitit, sa w panse nan sa? Ah, si e te Kendji omwen t met vye Tiko. Non, nou pa dakò monchè. E ki Tiko m te ye pitit? Antouka pitit se zen an m t ap ba ou, ann ale non, n al nan dlo a pou n tounen. Non, e vre wi pitit, fè sa w tande yo bay koupe a toutan. Li krache atè wi, li di m pa mize vini vit. Ah! Genlè papa w pi pès ke papa m. Wi pitit, sa pa gen parèy. Mezanmi! Antouka ann ale pitit pou n pa bat ou lè w rive. Oh, kote w sot la Demele? Nan jaden tonton m nan anlè a wi men. E kwè e de pa nou menm ki ret la k ap vòlè mayi tonton m yo anlè a. De pa nou? wè mayi yo pa, nou pa ka wè kote mayi yo fèt. Tonton m ret la l ap plante. Misye k ap vòlè mayi yo wi. De pa nou wi, pou di. Nèg k ap kase mayi moun anba. Menm ze nèg sa vòlò wi. Jan w wè m di w la konsa, menm menase l menase m li di piga m janm vin nan sous lan anlè a pou m al dèyè dlo. Sa w fè li? Ah, m tire wòch dèyè l, a tout sa m wè l pa pran nan presyon m yo. E kot tonton m pral anba pou li la? Enben al kote l menm. M ap vini, tande. Enben oke, m ap montre w. Oh, Dyepanou! Woy! Kote w soti w ap kouri tankou poulen chwal la la? Sa gen la menm? Pa banm manti, sa e nan jaden Pè Tine w soti wi. Jaden w te konnen. Wi, ha, Pè Tine ap koupe tèt ou la wi, nan jaden l. Mwen jan te ka sou nan jaden sa, wòch te dèyè m. Woy, men, ha, ou wè jaden sa frè, Demele pa janm pa ladann non. Pou l ap veye jaden an pou Pè Tine frè. Misye Demele l rele. E pa nèg misye te ka kase tèt ou wi frè. Non men l t ap jwenn avè m tou. Non monchè. L t ap jwenn avè m tou. Nèg sa te rele Pè Tine a frè. Misye pa jwe non. M gentan ba l presyon l pap ka vin nan galèt la non. M gentan ba l presyon wi mwen. Anben mwen m pap ba w manti frè m. Sa w ap fè w ap kontinye desann oubyen? Genlè m ap kontinye, m ap gade pou m wè si misye pa dèyè m la. Mwen m ap fouye la paske m pral rale kèk kòd bèt anlè a ou menm si w ap desann ou mèt desann wi. Anben ok papa m fò chita la toujou frè m. Ok frè m. Mesye! Kounya pou nèg sa yo, nèg sa yo debòde mesye, pou nèg sa yo pran plezi al nan jaden Pè Tine mesye. Hey! M konnen Demele pa janm pa nan jaden an. Bay mi, te ka voye misye lopital wi mesye. Timoun t ap leve a Pè Tine mesye, yon nèg ki brigan li ye menm jan a Pè Tine wi. Antouka papa, pa bay misye konsèy retounen nan jaden Pè Tine ankò non. Fò nèg yo chanje sa. Kounya banm moute. Banm moute anlè a, m al dèyè kòd bèt yo tande. Pè Tine? Ehe, konpè! Hey, bon, sa regle menm? Se pè a toutan? Wi, se mwen wi. Wi, vini non, konpè. Hehe! Mezanmi, sa fè lontan wi. So long time. Konpè. De pa wè, n pa wè non. Mezanmi, mezanmi. Grip sa ka ban m pwoblèm toujou wi. Mezanmi, konpè. Hehe. Senti a pa bon menm non. Kòman w ye, konpè? Ebyen, n anfòm wi, konpè. So long time. Hey! Nou gen lontan n pa wè wi, gason. Pè a toutan. Hey! Ebyen, ann chita sou sa m pale. Ebyen, chita pou n pale koze nou. Chè o. Mezanmi, mezanmi. Epi kote w ye la, konpè? M tou an kòlè wi. Wi, wi, konpè. Wi, timoun sa yo konnen. E degoute ap fèt tout tan. Degoutan nèt wi. Mwen menm, m gen ti nana la, mezanmi. Si m pa kontwole, mezanmi, Tonton t ap gentan touye m. Timoun sa fè bagay pou Tonton touye m menm wi, gason. Mezanmi, mezanmi, kisa k genyen? Ah, timoun nan pral yon ti dlo, ou voye l dèyè pou ou. Li rete pou yon bann tan. Se menm sa m gen a ti nana. Ti nana mèt al nan sous la, l al lasous, fò l fè anpil tan. L ap griyen dan a jèn poulen yo. E m konnen vagabon bò isit ap gwòs yo pa bon. Anben se sa wi konpè. Bon vagabon yo p ap travay, yo p ap plante yanm, yo p ap plante anyen. E yo ap travay, yo p ap ede w. Yo p ap ede w. E sa epi yo defanm. Timoun nan pa sou travay, yo defanm. E sa wi konpè. Voye timoun nan do ti dlo, li antre men li pa janm soti. E si yo te mouri, li t ap kite m mouri. Oh, mwen, m gen pou m al fè 2 jou avèk makomè m Pòtoprens. E ou m ap kite pou reji sou ti nana pou mwen. Bon konpè, ou touye m nèt. Hein? E ou m ap kite. Konpè, m la konpè. Makomè m di pou m vin jwenn li, m bezwen al konn Pòtoprens. Paske m gen lontan depi 86 m sot Pòtoprens. Lè epòk yo t ap trete chik, e depi lè sa m sot Pòtoprens. Lè sa soti sapat mwen te genyen, depi w ap mache pye atè nan Pòtoprens, yo fè arete w. Depi lè sa m pa janm al Pòtoprens, makomè m di pou m vin fè de twa jou lakay li, pou m tchwe yon ti kabrit pote pou li, fò m ale. M ap kite ti nana lan men ou, ou menm konnen se zanmi a Selya li ye, pitit ou, fòk ou jere yo. Jan Aselya fè m pase mizè la konpè. Li Aselya fè w pase mizè tou? Oh! Chak jou m nan kont avè l dèyè a wi. Hehe, konsa? Chak jou Aselya ap ban m pwoblèm. Mezanmi, mezanmi, lè m di w sa ti nana menm e fyèl mwen l ap pete. Depi lè manman l mouri a, ou konnen m pa pran lòt fanm. Konpè, an palan de sa, fò tcheke yon ti fanm pou mwen. Ah, konpè, ou konnen. Bagay sa yo nan men w yo rete, konpè. Fò tcheke yon ti fanm pou mwen, paske bagay yo m pa ka, depi lè ti Wozana mouri, menm brase m pa brase senti a, konpè. Enben, oke, konpè, m ap eseye jere sa pou ou anvan w al Pòtoprens lan. Eseye jere sa pou ou. E sa pou ta fè m, paske m gen lontan m pa brase senti a, senti a wouye. Konpè? Senti a wouye, konpè. A wouye. M ap eseye jere sa pou ou, konpè, anvan ou desann anba pou gentan brase senti a. Se ta bon, kiyès m renmen? Madan Zago. Oh, e se? E li m renmen. Ok, m pral pale l de ou. Pale l de mwen. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Petèt m ta fè ti afè avè li. Se, konpè, m ap jere w. Jere m, m gen de twa bit yanm kimen m ta ba ou li. Enben, pa gen pwoblèm, konpè. Konpè, eben, pa gen kafe non, paske kafe a, ou vin twò ta. Jodi a ou pa t moute bon cheval. Non. Eben, konpè, m pral fouti non jeko a. Fè ti mesye li sa, va vin kote mwen. Pa gen pwoblèm, m pral nan yon ti bouk pa kango anba la. Pase kote m wi pou n al nan gagè a. Ok, pa gen pwoblèm. Kòk la pran manm wi kounye a. Ok, konpè. Kòk la pran manm. Ok, konpè. Al degaje w, konpè. Ok, konpè. Ok. Senti an pa bon. Ok, konpè. Mèsi, konpè. He, he. He, he, mezanmi, m pral fè ti manje kò a. Men konsa, Jesi, mwen prèske fin plen galon yo pou nou. yo gentan chèch. Yo ap ka manje sa yo, sa yo gentan chèch. M retire l nan poto a, m al gaye l nan lòt kote. Ti Nana. Demele. Kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Tonton m pa la? Non, l pa la non, kote w te fè la, e pa m pa t wè w. Tonton m ki te voye m gad jaden anlè a pou li wi. An. E kwè e dye pa nou m wè k ret la k ap vòlè mayi tonton m yo anlè a. Ki dye pa nou sa? Dye pa nou sa y ap kenbe nan tout jaden moun lòt bò a. Sa k ret la k ap vòlè. E pa ti gason m tande ki vòlè anpil, l ap vòlè afè moun nan zòn nan? E li menm menm wi. Sa w fè l? M tire wòch dèyè l, a tout sa l pa pran presyon. Li di m konsa depi m al nan sous lan anlè a l ap pete tèt mwen kanmenm l ap pran m. Oh, enben lè m ap ba w manje isit la Demele, poukisa? Oh oh! Epi valè presyon l ban mwen, kè mwen gentan ap sote la. Kote ti dye pa nou ki te ba w presyon an Demele? Oh oh! Gwosè nèg sa lè fini mwen menm ki pral antre anba l. Talè, lè m ap ba w manje isit la, poukisa? Kote ti dye pa nou ki te ap ba w presyon an? Oh oh! Bon nèg la pi gwo pase m, si e pa t wòch atè a, m pa t ap gentan kouri. Kòman, kòman ou t ap gentan kouri a? Pa t gen lòt moun nan wout la? Ki lòt moun ki te gen an? Nan yon jaden, sèl mwen k nan jaden an. Si yon. Ka bat ou met sou li. Poukisa w ban m gwo kou sa? Paske w egare Demele. Si e te ou menm, sa w t ap fè ou menm? E pa kouri ou t ap kouri? Kòman m t ap kouri a? Bon, kote w t ap, ou t ap janm rete? Enben talè e bat ou vin bat mwen met sou li? Oh, bon ou ban m gwo kou sa bò tèt mwen lè fini. Si m pa t gason, e kwè m t ap gentan kouri la. Gen wòch atè a, m tire wòch a nèg la. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, kou tonton m vini w ap wè. Fò w t al chèche yon ti bwa pou mwen la wi, paske bwa prèske fini anba de grenn goch la. Epi, kou tonton m vini, m ap pot tonton m plent pou nou toulède. Kòman w ap pot papa m plent lan? Epi, wa wè, kou l vini, wa wè. Sèlman, pa pot bwa ban mwen tande pou m fè papa m kase tout tèt ou lè ou vin la. Epi, wa. Pa pot bwa ban mwen pou m bouyi de grenn goch la. Sèl sa m ka di w. Lè lapli tonbe n ap plante pwa. O n ap plante pwa. Lè lapli tonbe n ap plante pwa. Chè! Mizik sa a, nèg sa yo te byen prepare pou li. Lè lapli tonbe n ap plante pwa. Ey, doulè sa pap kite m. Grip sa pran pwoblèm toujou wi. Ti Nana? Lètil papa! Ti Nana? Lètil papa! Hein, ou gentan vini? Wi papa! Ki chans! M vin la lontan wi papa. Ou pa t jwenn ti jèn bray nan sous la? Ban m pran chèz pou chita papa. Ou m pran chèz pou mwen chita. Mezanmi, mezanmi, Ti Nana? Wi papa. Hey, doulè a. Atansyon wi papa. M pa ka chita, m pa ka kanpe. Doulè a se taye l ap taye m. Ou potko fè manje a? Non papa, li prèske bon wi. Kisa w fè la menm? Sa w te di pou m te fè a papa? Pitimi an? Wi. Bonswa tonton. Oh! Demele? Ah tonton. Depi maten sa, ou kote w te ye? E kwa w te voye m al gad jaden an tonton? Dat sa w potko tounen? Non. He he! Kounye w lage lan vagabondaj tou? Non tonton, byen okontrè. Tonton m sot wè nan jaden anlè a tout lò mari yo ap pèdi an dye pa nou kap vòlè yo wi. Hehe rat sa tounen nan jaden moun ankò? Wi li di e e li k plante e li ke do plante bay yo ka plante Hehe bay wi. Se pa nou wi. Wi tonton. Dat nèg sa lage lan vagabondaj li pa rann mwen sèvis. Li di e li k plante jaden an pou kont li li ka pran ladan. Nèg sa tounen rat nèt pou l te fin devaste jaden an mezanmi mezanmi kòm ou wè ti boukèt pa kan bous la pa devore l. Prèske tout fini. Aprè m sot jwenn yon ti mamit sèlman. Se pa nou, se pa nou mezanmi, se pa nou sa, se pa nou, se pa nou vre mesye. Mezanmi, mezanmi, hey, kote bwòs ou chache a menm? M pa jwenn anpil non tonton. Enben ti nana degaje w souple dife a mwen, m gon gaz k ap tye m wi. E pa dat non papa m voye l gen yon bwa pou mwen, e pa konn dat. Li lage nan vagabondaj nèt. Tonton, li ban m yon sèl kou nan tèt mwen pou m fin di l sa wi. Li toujou di w pa bay ti gason an kou nan tèt. Pa okipe l papa, li kite dye pa nou kenbe l anlè a, m tande se pa de baton l va pran nan men dye pa nou wi. Ki baton? Non. Men li tire wòch dèyè m wi tonton. M tire wòch dèyè l m di l pa touye li. Li di m Dye ban nou bat li papa, li di e sa l di m, li di Dye ban nou bat. M ap monte kote mesye Aselòm anlè a pou m al pale l pou li. E Aselòm ki lage l nan vagabondaj wi ki fè w wè l ap mache manje nan jaden moun konsa. On rat li ye wi. Kabann a anndan pa mal poutan. N ap mouri kanmenm. Mezanmi, ti gason sa ap mouri. Oh, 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 oh. Hey, mezanmi. Mezanmi, mezanmi. M ap pèdi jaden an. M ap pèdi jaden an. Se pa nou chita li te voye jaden an nèt wi. Demele. Ou gentan benyen deja? Non, tonton. Al chache dlo benyen. Mastè Gwèl, deplase devan m nan. He he, ti gason sa pa janm renmen benyen. Moute nan sous la w al benyen, dlo a pou piye a. E pa achte w ap achte l. Kochon. He he, ti Nana. Mèsi papa. Pita lè m fin manje de grenn diskisyon sa w ap fè a, ke sa bon pwoblèm toujou wi. M pral kote pè a tout nan anlè a, paske m gen pou m al Pòtoprens, pou m al wè makomè a. Lakay li wi, m ap fè w fè de twa jou. Tanpri pa al nan ranstay avèk vagabon, oke? Wi papa. Sa ka vagabon ap gwòs ou yo pa p okipe w. Wa sonje m te pale. Oke papa. He he. M pral fè w lonje kò a, lè manje a bon, wa rele m, oke? Enben oke papa. Oke. Aselia! Aselia! M pa renmen lè m ap rele w ou pa reponn mwen non. Men mwen wi papa. Ki chans ou gentan vini? Wi m gentan vini wi. Ou resi tande lè yo pale avè w kounya? Wi. Woy! Chye! Bon kounya sa w fè la? Pwa m met nan dife papa. An, ou resi met ti grenn pwa nan dife? Wi. Enben degaje w non. Eh, mwen m fon koze la paske senti an pa bon, do a ap fè m mal. Enben papa, rale pou fè yo rale w. Ah, ap fè sa, wi konnen tan m pa gen. Enben ok, m anndan. Ok, degaje w. Wi. Lè lapli tonbe n ap plante pwa. Oh, n ap plante pwa. Lè lapli tonbe n ap plante pwa. Chè! Nèg ki fè mizik sa yo, misye bon wi. Misye bon anpil. Lè lapli tonbe, n ap plante pwa. E pa manti non. Nou pa ka plante pwa lè gen solèy menm. Lè lapli tonbe pou n plante. Lè lapli tonbe, n ap plante pwa. Oh, n ap plante pwa.